Kouzen, se pa t sa w te di mwen. M di kouzen o, se pa t sa w te di mwen. Ou te di m konsa si m plase avè w, w ap marye avèk mwen. Nanpwen wòb, nanpwen jipon. Nanpwen wòb, nanpwen jipon o. Kouzen, se pa t sa w te di mwen. Ou te di m konsa si m plase avè w, w ap marye avèk mwen. Nanpwen wòb, nanpwen jipon. Nanpwen wòb, nanpwen jipon, mezanmi. Ou te di m konsa si m plase avè w, w ap marye avèk mwen. Ayibobo Awochanago. Donk, jounen jodi a la, nou pral, n ap vini ak yon resèt pou nou, ou konprann, resèt moun ki bezwen travay yo. Donk, e poutèt sa nou parèt jodi a la, nou tout konnen se tawològ Waka Maji ki ansanm avèk nou la. Pa bliye jodi a, se 12 janvye. Nou konn sa, nou menm tout Ayisyen, nou konn sa ki te pase 12 janvye, e tranbleman de tè, ou konprann. E donk, n ap oblije pran kèlke segonn de silans pou an memwa tout moun ki te tonbe yo, ki te fè vwal pou peyi san chapo. M ap di nou mèsi, m ap di nou mèsi, Tawològ Waka Maji, bonswa, bonjou, sa pral depan de lè w pral gade emisyon sa. Donk, nou vin avèk resèt sa pou tout moun nan ki pa gen travay, tout moun t ap chèche travay, tout moun t ap chèche yon debouche, ki bezwen voye lwa kouzen al konbat pou yo. Donk, resèt sa Tawològ Waka Maji ap ba nou an, se pa resèt ki pou, kòmsi m te ka di nou pou 2 jou ni pou 3 jou. Se yon resèt k ap sèvi nou pou toutan. Depi nou swiv sa Tawològ Waka Maji ap di nou alalèt. Èske n konprann sa m ap di nou yo, fanatik m yo? Pa bliye abòne a paj la ki se Waka Maji 0, paj TikTok la. Ou ekri Waka Maji, ou ekri 0 a an chif. E YouTube la ki se Waka Maji, paj Facebook la ki se Waka Maji. Pa bliye tou, Tawològ Waka Maji tou, li sou Instagram. Donk, pou n kòmanse, premyèman, nou konnen kiyès Lwa Kouzen ye. Lwa Kouzen se yon plantè, se yon travayè, donk se yon moun ki pa asepte chita, li toujou ap travay. Èske w konprann sa m di w la? Donk ou menm si w bezwen Lwa Kouzen al chèche travay pou ou, donk ou gen yon liy pou swiv, gen yon jan pou sèvi Lwa Kouzen. E depi w fè sa, ou pa bezwen moun ki konn sèvi lwa. Èske w konprann? Ou pa bezwen ongan pou fè sa. Ou pa bezwen manbo pou fè sa. Ou pa bezwen al kay ongan pou al bay kòb, al depanse kòb pou yo fè sa pou ou. Tawològ Waka Maji ap vin ak resèt la pou ou. Ou menm ki bezwen travay, ki pa janm gen pwoblèm travay, ou bezwen moun fou ap kraze telefòn ou, ap rele w pou travay, pou entèvyou. Èske w konprann sa m ap di w la la? Vwayaj, pou tout afè w debloke, sa sèlman w ap annèk fè. Nou konnen lwa kouzen li menm, li la. Donk se li menm ki fè lapli tonbe, se li menm ki fè lapli pa tonbe tou. Lè moun nan di konsa, m pral fè lapli a tonbe oubyen m pral fè lapli a rete la. Donk se avèk lwa kouzen li adrese. Donk lè w wè lwa kouzen fache, ou ka wè peyi abitan yo plante, ou wè jaden kòmsi yo pa rekòlte byen, jaden an pa donnen. Donk se lwa kouzen ki koz sa. Ou gen dwa wè ou plante la, jaden w byen donnen, epi jaden vwazinaj la li menm li pa ka donnen. Donk se akoz de lwa kouzen ki fè sa. Èske w konprann? Donk lwa kouzen pa renmen moun k ap fè moun abi. Donk si w nan yon zòn, ou gen tè w ap plante, si gen yon krim ki te fèt la, ou ka wè lapli pran pil tan, li pa tonbe. Lè konsa, ou adrese a lwa kouzen, ou mande l gras, gras, mizèrikòd. Donk, kisa n ap fè mezanmi? Kouzen li menm, kisa li bwè? Kouzen li menm, li bwè asosi. Se sa sèlman l bwè. Ou prepare yon boutèy pou li, yon asosi, ou konprann? Ti kleren, ou met asosi nan kleren an, ou met de twa ti grenn sèl, sa sèlman. Ou prepare yon bèl boutèy. Epi tou, ou achte makout li, nou konn sa k rele makout la, ou achte chapo kouzen an, ou achte yon baton. Ou achte yon bèl baton, nou konn wè, epi ou achte yon chemiz karabela. Donk, depi w fè sa sèlman, ou mete l nan kwen kay ou, epi tou jis limen balèn ou di kouzen men sa m ba ou pou chèche travay ban mwen pou toutan, pou jiskaske m mouri. W ap wè se ou menm k ap refize travay mezanmi. E pa bliye nou pa fè anyen nan fè nwa, fòk ou toujou limen balèn ou. Donk, pou fanatik ki pa t konn sa, lwa kouzen li menm, se li menm ki fè lapli tonbe, se li menm ki fè lapli pa tonbe. Lè yon ongan di w konsa m pral rete lapli a la, donk li pral adrese avèk lwa kouzen. Èske n konprann sa m ap di nou an la? Li pral adrese avèk lwa kouzen. Donk lè w wè lapli pa vle tonbe, oubyen ou pa ka plante, oubyen ou gen dwa fin plante, kouzen fache, l fè lapli pa janm tonbe, donk se kouzen li menm ki fè sa, donk se a kouzen pou adrese. Donk kouzen se yon travayè, li renmen plante, li renmen travay menm. Donk baton li menm se avèk li li pral chèche wout pou. E pa pou san rezon ou wè Moyiz gen yon baton nan men l, se paske li te gen yon pèp li t ap gide. Èske n konprann sa m ap di nou an la? Tawològ Waka Maji, Ayibobo, ayibobo. Ou menm ki ta renmen fè konsiltasyon sou vi w, ou ta renmen konn sa k ap pase nan vi w, pa bliye moun k ap viv aletranje se 50 dola ameriken, moun k ap viv ann Ayiti se 2500 goud, moun k ap viv an Repiblik Dominikèn se 1500 peso. Donk, yon fanatik ki ta renmen jwenn Tarològ Waka Maji, depi tcheke videyo sou TikTok, w ap wè kote, w ap wè gen yon videyo e avèk yon pitit Tarològ Waka Maji a. Donk, w ap wè nimewo a afiche sou videyo a. Donk, ou ka tcheke Tarològ Waka Maji. E donk, pa bliye, donk, nou fè konsiltasyon, fè transfè la. Epitou nou menm, nou fè konsiltasyon pou ou sou WhatsApp. E fò n fè anpil atansyon pou paske nou konnen gen yon pakèt anakè nan mond n ap viv la. Donk, fò Tarològ Waka Maji rele nou sou kòl videyo pou nou wè l menm se menm, paske gen moun k ap kreye fo kont sou non Waka Maji. Ayibobo, ayibobo, jodi a se 12 janvye, jounen memorab pou tout moun ki te tonbe yo. Ayibobo, awochanago pou tout moun.